M pa vle tankou pou m al travay ansanm avè w, ou pa peye m, si w pa peye m, patnè m renmen nèg Pòtoprens m ye, ou konn kisa nèg Pòtoprens peze. Bon, m te di konsa pou al dèyè kabrit yo avèk mouton an pou li dèyè a. Ti bway sa konpè m konn leve nan kabann, dizè l nan kabann konpè m. Monchè, tout bò m vire pa bon menm non. Ey, m bezwen w wi ou menm. Bondye papa! Yon kote Pòtoprens mete m. Pou y al nan sekretè pou moun pou 150 goud. Ou renmen m? Ou fè kwè m epi w renmen m? Sa bagay sa vle di la? Epi m deja pa debòni menm, prefere w te ale tande. Sa w gentan renmen la a? Sa vye nèg nan bouk sa yo ki pa konn abiye a. Nèg Pòtoprens se nèg ki konn abiye wi. Men l ap vini. Mezanmi! Depi avan lapli nan bouda m. Lapli. Jaden nou yo ap bèl. Pye pwa, patat, mayi, tout ap jwenn dlo. Monchè, lavi andeyò pa fasil menm non. Se sa fè m konseye yon ti jèn. Si w te Pòtoprens, ou wè w p ap regle anyen. Vini andeyò, andeyò gen lavi. Vin plante. Gade mwen menm. Mwen menm, gade kijan m vin andeyò, m ap vann jounen, m ap fè ti jaden, m pa konplekse avèk vi m. Gade kounye a, gad jaden. Y ap fleri, yo jwenn bon dlo. Menm si peyi a pa bon se vre pou n al vann, men kanmenm, n ap plante, n ap fè rekòt, n ap manje. Sa fè m rayi vye bò isi sèm. Depi andeyò sa e bèt ki pou viv ladan. Gade w ap mache menm moto ou pa ka jwenn. M bouke. Kèt mesye, depi maten m leve la, granm bonè la, m vin nan travay la la. Depi maten m ap travay la, m pa konn sa m dwe fè, m bouke la. Kèt, si misye mesye te dakò ap 30 dola mesye. M t ap fini pi vit wi, men misye di l p ap travay. Li p ap travay pou 30 dola mesye. Li t ap itil mwen anpil si l te travay pou 30 dola. Men a, an gad kijan m ka fini la. Salut princesse. Salut. Ça va ma belle? Wi sa va. Eskize si tout fwa m ta deranje w. M ap pase la, m wè w kanpe la lontan. Anfèt, ou gen yon pwoblèm? Non, bouke m bouke wi. E vre? Anfèt, w a pèmèt mwen prezante m, mwen se Modesty. Ok, m se Farah. Se Farah? An pasan, e bò isi a w abite? Wi, bò isi a. Depi mwen gen anviwon 2 semèn bò isi a. M pa janm gen chans, m pa janm gen chans kontre avè w. Ah, m pa mache souvan, e sa k fè sa. Ou konnen bò isi a plen mòn. Pa di m se premye fwa pandan m bò isi a ou deyò. Ah, m pa di sa non, sa ka rive lè m deyò, ou pa deyò. Anfèt, apre jodi a, ki lè ou panse m ap gen chans wè w ankò? Sa m pa konnen, m pa ka di w yon lè. Anfèt, m vle w ban m yon garanti. Non, m pa kapab paske m pa konn kilè m ap sòti. Anfèt, m fèk vin nan zòn nan, m pa gen zanmi. M ap chèche yon zanmi sou katye a. M panse l ka ou menm, pa vre? Yo, kote w m vin la wi frè m? M vin mande w kòb la. M fè yon travay pou ou, ou pa janm peye m, m pa janm wè w. M pa t menm konn kay ou menm. Oh, sa k voye w la menm? Oh! Lajan m vin dèyè monchè. Bon, m pa t menm konn kay ou. Se moun nan zòn nan m mande epi yo endike m ki fè m vin la wi. Oh, monchè kòb la te la menm. Non, pa fè sa monchè, pa fè m sa. Paske travay se travay tande baz. M travay fò w peye m frè. Monchè kòb la te la men. Ou konnen lavi a difisil kounya men. Li difisil, pou ou l difisil. Kòb la pase la men. E pa kòb pa m nan frè. A men ou gentan konnen kounya ou gentan konn kay mwen, m panse m pa m nan zòn nan, ou gentan konn kay mwen kounya m pa ka sove ak kòb ou menn. E yo, ban m di w, e chache m chache e menn. E mizè m pase pou m rive la wi. Epi ou ret twò lwen. Ou dwe m epi ou pa vle peye m gad jis kote ou rete m ap mache dèyè kòb. Ah, w ap vin bay tèt ou pwoblèm, m panse w ap touche kanmenm. Mwen m pa bezwen zanmi non. Serye? Wi. Epoutan mwen menm sou katye a m pa gen zanmi. Pafwa, e lakay mwen m kouche m akoz m pa gen moun pou m pale. Ou wè jodi a m reziye m pran lari. Epi m vrèman kontan dèske m rankontre w. Ok, Pòtoprens ou soti? Wi. Mwen m pa gen chans ak moun Pòtoprens. Avan yè gon ti gason k sot Pòtoprens, li manke m on dega. Mwen m pa bezwen zanmi k sot Pòtoprens non. Anfèt, moun ki te manke w dega, li gen resanblans mwen menm oubyen? M pa di sa, men ou sot Pòtoprens, li sot Pòtoprens. M ka panse menm edikasyon nou resevwa. Ah, ou fè m wont cheri. Konsa w jije moun pa vre? M pa fè w wont non, m fè pridan. Ou fè pridan? Ebyen ok. Kòm mwen nan wout mwen m ye, m wè w kanpe la. Anfèt, m te kontan rankontre w. Sa w panse, n ap kwaze yon lòt fwa? Ah, ok. Dakò. E pa sa monchè. Fò w pa wè bagay la konsa tou non. Wi sa w di a m konnen ou travay paske ou travay lontan sa menn men m panse w ap touche kanmenm paske w pa byen bay tèt ou pwoblèm non. Bon, m pa nan diskisyon ansanm avè w pou kòb deja. Se ayisyen nou ye men yo ou dwe di frè. Ah e pa dwe di non paske ou konn tan an difisil kounya menn paske ou konn depi yon nèg gen yon kòb pou yon moun la moun nan pa vin dèyè l touswit kòb la la l ap oblije pase papa. Ah sa vle di e konsa bò isi a ye menm? E konsa bò isi a ye menm. Son. Kèt mesye, pa vre l fin bèl lapli. Gade ti jaden matant mwen ap byen pase la, gade ti mayi yo ap fleri. Fò m ta fon pase gade jaden an m wè. Paske avè la l fon gwo lapli. Jaden an jwenn bagay, fò m fon pase nan jaden an m wè. M gon ti jaden menn, yo m ap frape nan ti jaden an malgre w konnen m poko fò, men chak rekòt m fè tankou se kòmsi Si m te plante yon mamit mayi, m pa menm jwenn demi mamit ladann menn. Sa k dwe fè sa menn? Paske m travay tè a pou kò m. Ou konnen m pa twò fò, m fè sa m ka fè. Men, m ta renmen pou di m kisa k fè sa menn. Paske m pa janm jwenn yon bon rekòt tankou pou ki satisfè m. Sa k fè sa menm? Bon, m pa konnen. M pa konn si se jan m travay tè a ki pa bon. Èske ekipasyon ou pa met lan tè a, ou pa bay tè a pay kòman nan fason pou ta travay li? Monchè, m pa konn anyen. Sa vle di m retire pay. Sa vle di m mouze, apre sa m pa fè anyen. Ou konprann? Konsa, konsa l rete li pa bay anyen ditou? Ah, li pa bay anyen non menn. Bon, m pa konn si e kèk moun ki gen rayisman, sa vle di ki fè kèk bagay nan tè a menn. Oh, konsa menm. Bagay yo lèd non menn. Jan w di a, depi w travay menm, m panse fò w ta jwenn yon bagay. Kòman ou pa ka di pou w mete yon mamit nan tè menm, men ou pa ka menm yon demi mamit ou pa ka jwenn? Monchè, m pa ka jwenn anyen non menn. Bon, m pa konn kisa m ta dwe fè la non. Sa vle di, ou konnen ou deja nèg zòn nan, m esplike w sa, m pa konnen. Èske w te ka Ok, men sa w ap fè, ou pa bezwen peye m non. Ann al fè de twa jounen nan jaden m nan. Sa vle di konsa m panse w ap ka, w ap ka ti, m ap ka tou tire kòb ou a. Ok, alèz, e konsa. Sa w panse menm? Oh, e poutan bon, bon m p ap ka fè anyen pou ou la non. Ay pou nan moman la, m p ap ka fè anyen pou ou non. Yo, pa fè m sa non frè. Ou dwe m. Ou dwe m nan moman an fò w peye m. Si w pa ka peye m, sa pou w fè. Ou pa ka di w p ap ka fè sa. Ok, m pa gen pwoblèm. Jodi a ou p ap ka fè sa men di m kilè w ap ka fè sa frè. Bon, m poko ka ba w jou kilè m ap fè sa pou ou non paske m te gen espresyon kòb la pou m ba ou paske m pa pral ede w travay. Oh! Si m te gentan pou w ap travay avè m, kounye a m pa pral travay avè w. E mwen k pou ta di w sa wi frè. E mwen k pou ta di w sa wi. Mesye o, enben e se pa tè ou te konn travay. Ou konn travay tè. Bon, pi bèl bagay, lè sa kòb la ap ret pou ou, w ap vin travay avè m. Sa k pase? On pwoblèm? Bon, mwen k travay avè w la, sa w ye menm? Ah, m pa pa ede nèg travay. Paske si m kite pran nèg ap travay avè m menm, paske m pa ka pa al nan pran ede nèg travay ankò. Bon, ok, pa gen pwoblèm, frè. M la pou m pran nèg ap travay avè m, men mwen m pa pa ede nèg travay, papa. Enben ok, pa gen pwoblèm, men sa w ap fè, di m kilè w ap ban m kòb mwen. Bon, kòb la m poko ka di w kilè m ap ba ou. Non, monchè, w ap di m kilè w ap ban mwen. Kou kòb la tonbe, frè m, m ap ba w kòb ou, papa. Oh, m pa t janm panse si nèg andeyò e konsa yo te ye non menn. Ah, ou ki konn bagay konsa li ye. Kou kòb la tonbe, kòb ou ap ba w kòb ou, papa. Monchè, m ale tande frè m. Oh, nou poko pale, monchè, w ap di m ale. Poko ale, monchè, poko ale. Non. Ah, poko ale, monchè. Fò m ale, ou konn poukisa m prale? Se paske m wè w ap woule m w ap tounen, m sipoze ale menn. Ah, monchè, nou poko pale. La pwochèn fwa, frè m. E vre. Chet, mesye! Ey, sa gon koulèv mwen la, mesye. Oh! Manman, gad gwosè yon koulèv. Hey! Sa fè m pa t bezwen bagay sa yo, frè, bagay jaden. Kounye a, ou gen pou wè matant mwen met koulèv la, wi, mesye. Chet! Ok, ok, m konn sa m pral fè. M pral kot kouzen m, m pral di l konsa, m wè yon koulèv nan jaden an. Sa koulèv sa ap fè nan jaden an? Sa fè mwen m pa ka andeyò. La bagay m renmen vre. Kounye a, se mwen ki t ap travay jaden sa. Pou m ta wè gwosè koulèv sa nan jaden an. E m pa t met anyen, kounye a sa m pral fè avè l? Se ou andeyò. Gad gwosè yon koulèv. Antouka, m pral kot kouzen m nan, m ap di kouzen m nan sa. M pa konnen si e matant mwen ki mete l. Kouzen m nan di m se pa li tou. L a di m antouka.